Ou konprann? Ou konprann? Bagay se konsa, wi, se yon kou cho. Pardon. Mezanmi, m ri, ou tande? Donk, si w te konn sa k te pare pou ou. Donk, wi. Pale pa mwen. Wi. Pa manyen m. Ou konnen, Sa bagay sa ye la, mache nan lakay, ann ale, ann ale, mache, mache, ann ale. M santi yon ti fyèv menm si m manman. Kote Ciara? Nan sal a manje a. Pa pran tèt ou, pa pran. Ciara! Wi manmi. Vin pale w, vin jwenn mwen. Vin avèk tout mari w, vin jwenn mwen, m bezwen nou. Wi, ok, m ap vini. Se sa vrèman fè m wont menn, lè m gade jan mesye yo reyaji ansanm avèk manmi, vrèman fè m wont anpil. Ou wè manmi rele m la, m tèlman santi m pa alèz, m wont. M pa wè kisa m pral di la non monchè. De tout fason fò w ale paske se ou menm ki te rejwenn moun yo, ou pa t konnen yo, ki tanpèti, epi ou te al pran yo jiskaske. Men kounye a, men ni nan sèvis nan men chagren. Men bon, toutfwa ann al jwenn manmi pou nou ka fè lakou yo la paske nou ka rete non la. Men bon, manmi. Chita non. Sierra vin non cheri, chita la, m bezwen w pou nou fè yon ti pale. Ok manmi. Manmi cheri, kòman w ye? Mwen la wi, ti gason m. M rele nou la a paske nou te vrèman fè anpil move tan, m te vrèman kontan m remèsye nou paske nou te mennen m al fè yon ti manje. Sa a vrèman enpòtan, men sa k te pase a m pa t renmen l menm. M pa t renmen l ditou, ditou, ditou konnen. E manmi, eskize m wi, e PJ, kenbe mesye la pou mwen paske Manmi ap fè yon ti pale avèk li, dakò? Kot sa, sa m kenbe oubyen sa? Sa ki nan telefòn nan. Ah wè, dakò, pale. E sa te vrèman pa pòte m byen paske m te toujou pale Ciara, m pa ba l jan de mo pou bagay sa yo, m pa t vrèman renmen sa l te fè devan m nan, epi se yon mank de respè pou mwen tou. M pa swete pou sa ta repwodui ankò paske jan n ap viv la nou viv byen. Se sa m di la pitit mwen. Ti bro, M santi moun yo bay yon jan m pa konprann. PJ, silvouplè, ban nou ti silans. M pa deranje nou madanm, mwen avè w n ap pale. Non, m ka konprann men ban nou ti silans. PJ ban nou silans ok. Pa gen pwoblèm nou la. Wi manmi se jan m di w la. Kòman w te ka konprann sa? Ou gen mari w, epi ou chita epi w ap pale avèk li, epi telefòn li sone, li pati al pale avèk lòt fanm. Jis nan fason m reyaji a, se konsa pou m te reyaji pou m te ka santi m byen. E m pote eskiz mwen devan w, m pa t dwe reyaji konsa. Yon fason men m menm pa fòt mwen, mwen deside m pote eskiz mwen devan w. Cheri, banm di byen, manman w kap pale ansanm avèw. Moun nan ap travay, li gen yon, li ka gen yon zanmi ki rele l, ou pa wè se yon ti cheri, ou pa sipoze aji konsa, epi dayè se respè ou gen pou manmi, ou sipoze aji yon lòt fason, m pa di ou pa ta ka aji non, ou ta pou tann lè ou rive lakay, mwen vrèman kontan sa k te pase a te vrèman fè m mal anpil, paske m pa t renmen l pou byen di w. M pa ta swete sa repwodui ankò. Non li pa repwodui ankò, men sof ke si se yon kliyan ki te rele l, li ta pale avèk li prezans mwen, sè ke qu'est-ce que ça veut dire pou m chita m ap pale avèk pou m chita m ap pale avèk li, epi ou wè telefòn li sone, li leve l ale. M ap koupe w la wi, paske fò pitit gason m di w nan bagay la. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ah, bon, sa Avè m t ap pale a? Non, m pa pale avè w. Ah, eskize m, m panse mwen pitit gason sèlman. Bon, mesye, bon, m panse pa gen esplikasyon, men m vrèman kontan difèt ke w pale ansanm avè m. Mwen menm, m pa gen pwoblèm ansanm avèk madanm mwen, rezon sa fè a m pa kont, paske w konnen se deja se fi li ye. Men pou m byen di w, se avèk kliyan m t ap pale. Dakò, m t ap pale avèk kliyan an, men moman ke l rele m, m oblije pa ka pale an prezans nou, m te sòti. Se yon bagay ke l t ap di m fè pou li. Se youn nan rezon an. Men m swete ke m ap pale ak madanm nan, l ap konprann mwen, e m sot fè yon ti konvèsasyon ansanm avè l, m panse ke tout bagay oke. Mwen menm m kontan anpil, men sèlman pwoblèm m te genyen, se a moman ke P Djee te fè aksyon sou nou an sèlman. Men m pral jere sa la, m panse. Ou ka chita menm? E nou va bout. Ok. Tande sa pral kòmanse vin fè ti bo pou manmi paske m pral leve la kwa fè mal anpil. Vin vin. M ap pale timoun. Ah, m panse ti bo di m vin fè pou mwen, pou mwen menm. Tande sa pral kòmanse ankò pitit gason paske m renmen w anpil. Tande cheri. Ou wè Danan kan kan m pa konn sa l gen. Ok. Manmi, fò l fè yon ti repoze epi. M ap depoze tab ankò wi, m ap retounen aprè. Ah wi, tande pa gen pwoblèm non, m ap toujou non. M ap la avèk sista la, m ap pale la. Dakò. Ou ka chita konsa. Sista, kòman ou kontan konsa? Ah, m santi yon ti fyèv nan ansanm mwen. Tèt chaje. Ou pa ka pase yon zanmi w la? Ou pa ka pase yon zanmi w? Oh, m ap pran bagay, ou di ak gason ka la. Sista. Poukisa? Sista. E, PJ, PJ. Hein, bon. Al poze la, ok? Pardon. Oh, mwen lese Yara nan men. M anvi wè l. Li a rele m fè yon ti kout pou l vin lakay mwen. Bon, mwen, pèsonn pa janm rele m lakay mwen. Ah, kò m fè m mal. Oh, yo te mete m nan lari. Se a rele ap benyen, ou pa sa. Ouf! Oh, mi amor! Kòman w ye cheri? Mwen anfòm wi cheri a. Bon m di w, mwen anvi wè w. Mwen lakay la la, m pap fè anyen, m pa konnen. Ou pa ka vin lakay mwen paske m sèl, m pa gen moun pou m pale. M ta renmen w vin lakay mwen kòkòt. Ah, ou bay nimewo mwen sou WhatsApp? Ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm, talè konsa m ap rive sou ou tande. Dakò baz. Tchao. Cheri m ap vini wi. Daddy a rele m la, li di m konsa pou m rive kote l, m pa konn sa li gen pou m al kote l. Men fò pa rete, ou konnen fò nou fè kout bagay pou l pa bay komisyon. Pardon, mwen m al avè l, m al kondwi l, sa w panse? Sista, m ap vini tande cheri. Madan marye a pa bwo. Bagay la pa madanm. PJ, ann poze pou n pale, pitit gason. Oh, pitit gason pa tonbe. E sista cheri, malgre bon, tout sa ki te gentan fèt pase, Ayayay! M swete ke nou kite bagay sa yo antrave nan tèt ou ap baw pwoblèm. Alèz sista, paske li t ap lave mesye yo, m panse ke pa gen yon bagay konsa k ap repete. Dakò? E m pa met nan tèt ou tou, ni PJ, ni Ti ka fè yon bagay konsa. De kisa w ap pale la patwon? M wè w ap vann mwen avè l. M ap pale ansanm avèk sista m, dakò? Pale ak sista. M pale nan zanmi mwen, m ap pale ak sista m. E, m panse ke pou bay tout kote manje yo ale sa. Nou ye. Bon, ann bay Nou ye. Sista, paske m wè madanm nan sòti la, li pral vin talè konsa epi ka fè ti bagay pou nou, pou nou manje talè konsa. Ok, pa gen pwoblèm. E, Ti, padon. M gen yon bagay m pral pale avèk nou talè konsa. M ap tann madanm mwen vini ankò paske madanm mwen di gen yon desizyon l anvi pran, m ap tann li vini paske m pa konn kisa l ye. Ale la. Mesye sèlman mesye trè pridan paske m pa vle madanm mwen pran desizyon kont nou. Ok, ni mwen menm tou. E kisa m fè? M pa fè l anyen non. Alia mwen. Oh! Sa ki ti M pa tande w. M anfòm wi cheri a. M pa konn bri. M vrèman pitit, m resi vin nan ti tèt kay la pitit. Ou konnen sa k pase menm. Oh, jan grangou lage m pou m mouri. M la pitit, m la. Ou konsa menm? Kòman ou ye menm pitit? M pa poze. Ou konnen? Se moun sa yo ki toujou ap bay pwoblèm. Ah bon. Epi, m sispèk Non, timoun yo soumoun anpil, hein. Timoun yo bay pwoblèm. Timoun yo manke, gen youn nan mesye ki manke tchwe manman avèk yon chèz. Wi, epi jan m wè a la, m pa kwè mari m pa gen lòt fanm sou mwen. Manti pa konn. Li telefòn li ap sone. Si m avè l, fò l deplase pou l al pran apèl la. Bon, sa vle di ou kòmanse nan pwoblèm pitit sa vle ou konnen m te Chili avan w, li ka gen lòt fanm ou pa t janm konnen tou. Jis ou ka teste l, ou ka pale ansanm avèk li. M pa konnen Bondye sèlman ki konnen. Poukwa l ap fè sa jan m wè l la? Bondye wè valè mizè m pase avèk mesye a. Nou pase mizè jiskaske pou n rive la. Kounye a pou mwen e sa pou l ta fè. M lage tout sou kont Bondye. Tèt chaje sèm nan sa w regle menm. Kounye a pou vin piti non pitit. Fò mete fanm nan kò w wi pitit. Ou konnen w pa ka pa panse baz. Fò w panse. Ke mwen menm m di w la, se yon bagay ke mwen m pa ka pa di w sa, pase depi le moman ke mwen menm m vin la m wè w e ke m pa, m vle di w bagay la men m pa t prese, twò prese, twò kouri pou m te kapab di w li. Jisteman men m pa vle pou pawòl la ta ka rive nan bouch patwon pou l ta konnen. Master se mari m li ye, si w di m yon bagay ki pa fè m, ki pa fè m byen, fòk mwen ta rele l pou m di sa oubyen ki jan pawòl sa ye? Oubyen pawòl sa mande pou m kanpe? Non, madanm ou ka chita. Jisteman sa ke mwen menm m ap di w la se yon bagay ke mwen menm m vle fè w konprann sa, se pa yon lòt bagay. M renmen w madanm. Kisa? M twouve w trè stipid.